Medam, mesye, bonsoir e byenveni nan chèn Ronald Tima sou YouTube. Anpil nouvèl, anpil enfòmasyon ke mwen menm mwen pral ba ou. Si se pou la premyè fwa ke wap tande m la, abòne, non pa sèlman chak jou ke ou pral jwenn anpil nouvèl atravè lemond antye, wap jwenn anpil bèl movie osi ke ou kapab gade nan chanèl Ronald Tima nan YouTube la. Map mande ou abòne silvouplè. Klike bouton notifikasyon an, lè m lage yon videyo, w ap se premye moun k ap jwenn li. Answit, subscribe. Donk, lè w subscribe, sa ede nou kapab avanse plis. Anpil gwo enfòmasyon, si gen yon kote ou bezwen pou jwenn yon enfòmasyon pou la premye fwa, pou w tande l, ebyen se nan paj sa a, se nan chanèl sa a, Ronald Tima nan YouTube la, w ap jwenn li. Medam, mesye, bonswa. Mwen salye tout zanmi, tout fanatik. Nou derape avèk tout gran dosye ki ap fè aktyalite atravè lemond antye. N ap travèse nou nan peyi isit Ozetazini, kote gen yon gwo batay ki genyen nan Mezon Blanch. Premye batay la, pou ki rezon li ye, se yon kesyon de stimulus check ke mesye yo vle pou yo voye bay moun yo, men gen yon diferans de 600 a 2000 dola. Yon pati vle se 2000 dola, yon pati vle se 600 dola. Kisa kounye a ki genyen la? Nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, jodi a, ki se mèkredi 30 desanm, ebyen, yo deja kòmanse ap voye chèk bay moun yo 600 dola. Sa vle di, si ou gen timoun ke ou te file ansanm avèk yo nan income tax, chak timoun sa yo ap jwenn 600 dola. Now, kisa ki pral pase kounye a la de afè 2000 dola a? Now, batay ki genyen nan Mezon Blanch, ki genyen antre Donald Trump avèk Mitch McConnell, ki se li menm ki se prezidan Sena, li bloke pwosès afè 2000 dola a. Donk, jodi a la ki se mèkredi, donk nou pral wè èske gon vot ki ta sipoze fèt nan Sena pou nou konnen èske y ap apwouve l. Men pwoblèm ki genyen, se paske gen kèk bagay ke yo bezwen mete nan bill la, donk, demokrat yo p ap asèpte ansanm avèk yo. Nou konnen gen de bagay ke yo mande pou yo fè, ke demokrat yo, yo menm, yo pa asèpte sa. Prezidan Donald Trump te deja di ke li menm, li otorize e l vle pou yo voye 2000 dola bay moun yo. Men sepandan, Mitch McConnell avèk kèk repibliken, mesye sa yo, yo kanpe an kwa. E donk, apati de jodi a la, gen moun ki pral kòmanse resevwa kòb nan bank yo, si ke yo fè direct deposit, donk yo kapab kòmanse resevwa kòb. Answit, si se yon moun tou, se chèk ke ou te resevwa nan income tax ou, nan lè ke ou te file, ebyen, se yon chèk ke y ap voye ba ou menm. Donk, sa ke ou menm ou kapab fè pou kapab gade èske kòb ou a la, ebyen, ale nan irs.gov, kote ou kapab klike Get My Payment, epi ou kapab wè tout enfòmasyon. Donk, m ap mande ou fè sa. Lòt enfòmasyon ke mwen menm, mwen pral ba nou la, medam, mesye, genyen yon senatè, genyen yon batay pou 2 senatè, 2 sit nan Georgia, ki ap fè aktyalite, e ki t ap vrèman bon pou demokrat kapab genyen. Si demokrat ta genyen 2 chanm sa yo, 2 sit pou Sena nan Georgia, se yon gwo bagay ke l ap ye pou demokrat. Donk, lè sa tout pwoblèm nou wè demokrat genyen kounye a la a, avèk mesye repibliken sa yo ki kanpe an kwa, ebyen li p ap menm jan ankò. Donk lè sa ou pral vin jwenn se demokrat ki pral an tèt, ki pral prezidan Sena a, ki se minorite, nou te kapab di nan pati demokrat la, Sena a, ki se Chuck Schumer. Se li ki pral pran plas Mitch McConnell la kòm prezidan Sena a, ebyen lè sa, repibliken p ap kapab an tèt pou di sa k dwe fèt, sa k pa dwe fèt. Donk yo ap oblije swiv prensip demokrat. Donk si sa ta rive fèt le 5 janvye, n ap rete tann pou nou wè ki sa k pral fèt. Paske zye tout moun brake. Deja nan Georgia, yo ta fè nou konnen gen plis ke 500 konbyen mil dola, 500 milyon de dola. Tande wi, 500 milyon de dola yo deja envesti nan zafè kanpay pou 4 mesye dam sa yo, 2 repibliken, 2 demokrat. Donk nou pral rete tann pou nou wè ki sa k ap fèt. Youn nan gwo tansyon ki genyen nan peyi Middle East, nan peyi Middle East, antre Iran avèk Izrayèl, genyen gwo pwoblèm antre 2 peyi sa yo. Selon enfòmasyon ke nou menm nou genyen, yo ta fè nou konnen ke. Izrayèl deja mete de gwo zam trè, trè, trè lou, e mete de gwo, gwo bato nan lanmè, gen yon gwo sòt de bato, e sa ke nou te kapab rele soumaren ke li mete deja nan lanmè, men sepandan, Iran ta fè konnen ke li menm, li voye yon pinga. Tande m byen wi mezanmi, tande m byen. Iran di, mwen konnen nou tiye 2 gwo, gwo tèt anndan peyi Iran. Mwen menm mwen poko fin ansanm avèk nou, mwen gen pou m pran revanj. Men li di, mwen konnen Izrayèl avèk peyi Lèzetazini, yo deja voye de misil, yo deja prepare pou yo te kapab frape m fò a nenpòt moman. Men mwen menm, m ap voye pinga sa bay espesyalman Izrayèl, ke m tande ki gen soumaren nan lanmè. Si pa lapenn yo ta trase, yo ta travèse limit yo a, ebyen yo pral antre nan yon batay ki p ap janm fini pou yo menm sou latè. Sa se deklarasyon otorite iranyen yo, yo menm yo fè. Nou konnen, Netanyahu, premye minis izrayelyen an, misye ta renmen fè yon bagay avèk Izrayèl, avèk Iran, an atandan Donald Trump toujou sou pouvwa la. Se te rèv Netanyahu pou l wè, pou l atake Iran oubyen pou ta gen yon gè k fèt antre yo menm. Iran deja, Izrayèl gen anpil anpil gwo zam lakay li. Gwo, gwo zam lou fann fwa. E yo gen sa nou kapab rele nuclear weapons. Ok, yo genyen sa lakay yo. Men sepandan, èske al batay avèk Iran se yon bagay k ap fasil? Non, li p ap fasil ditou pa, ditou pa, li p ap fasil. E nou swete yon bagay konsa pa ta fèt. Nou swete tou, Prezidan Donald Trump pou kont pa l tou, pa anvizaje pou l ta kite yon dezat, yon dezast bay prezidan eli an ki se Joe Biden ki gen pou l prete sèman le 20 janvye k ap vini la. Men sepandan, pandan 20 janvye sa, nou pa konnen kisa k kapab fèt. N ap rete tann pou n konnen. An nou fè yon kout pye nan peyi Lawousi. Nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, nan peyi Lawousi, nou konnen mesye sa ki rele Alexis Navalny. Alexis Navalny, ebyen, gouvènman an te bay Alexis Navalny yon iltimatòm kote misye te ale nan peyi Almay. Tande byen, l ale nan peyi Almay, al pote anpil enfòmasyon, ebyen gouvènman an te di ke yo te bay misye jodi a la pou l te retounen. Si l pa retounen jodi a la, ebyen yo ap arete l, yo ap mete l nan prizon. Sa se yon gwo enfòmasyon ke nou menm nou gen pou n swiv. Paske nou sonje istwa misye sa, kote misye te pran nan pwazon, de ke Prezidan Vladimir Putin li nye tout jan de bagay sa yo. Misye fè konnen li pa konn anyen de zafè pwazon ke yo di yo te bay Navalny. Donk si l te vle bay Navalny pwazon, si l te vle fè yon bagay, yo menm yo genyen gwo bagay, sophisticated, donk yo konn kòman pou yo te kapab fè l, men se pa yo menm. Petèt se lòt moun ki rayi misye, ki te vle fè yon bagay, men ki pa pwofesyonèl. Men se pa yo menm, si se yo menm, yo t ap tiye misye jan yo te bezwen fè l la. Sa se deklarasyon prezidan Vladimir Putin. Toujou nan peyi Lawousi. Nan peyi Lawousi, prezidan Vladimir Putin te deklare se yo menm ki premye vini avèk, se yo menm ki premye vini avèk vaksen pou kowonaviris lan. Men sepandan, yo ta fè nou konnen depi prèske 3 mwa, yo ta fè nou konnen prezidan Vladimir Putin, misye poko janm pran vaksen pou kowonaviris lan. N ap mande pou ki rezon ke misye li menm, si ke ou kreye bagay la lakay ou, donk pou ki rezon ou pa vle pran vaksen an lakay ou. Sa, se yon bagay ke n ap swiv de prè. Medam, mesye, toujou rete branche avèk Ronald Tima. Mwen pwomèt nou, chak jou, oubyen 3, 4 fwa pa jou e pa semèn, m ap ba nou nouvèl enfòmasyon. Il faut que nou abòne. Epi kite kòmantè, fè m konnen sa ke nou menm nou panse, paske mwen la pou m ba nou tout enfòmasyon ki ap fè aktyalite. An nou fè yon kout pye nan peyi Lachin. Nan moman m ap pale ansanm avèk ou a nan peyi Lachin, medam, mesye, gen plizyè peyi, avan menm yo te vin avèk vaksen, ki te deja siyen akò avèk Lachin pou ke yo te kapab jwenn vaksen an, men il ressemble ke gen yon pwoblèm antre lòt peyi sa yo, pa egzanp peyi tankou Itali, Espay, donk sanble yo menm yo gen avèk Pòtigè, Pòtigal, yo gen pwoblèm ansanm avèk Lachin pou yo ta fè konfyans de vaksen sa. Donk se pou nou di ou se anpil moun atravè lemonn antye, ki genyen gwo pwoblèm de vaksen sa. Anpil moun pè pou yo pran vaksen an. Men sepandan, nou kwè ke yo pwal pase yon lwa kanmenm, yo pwal depase yon lwa pou yo di bon nan travay, si ou pa pran vaksen an, konnen ou pap ka travay. Si ou pa pran vaksen an, ou pap ka vwayaje. E nou konnen ke mesye yo pral vini avèk jan de bagay sa, si ou pa pran vaksen sa, si ou pa vaksine, yo gen anpil bagay y ap anpeche w fè, nan sans w ap izole. Kisa k dèyè vaksen an? Antoulèka, nou poko konnen, men mwen menm m ap swiv pou m vini avèk tout enfòmasyon pou ou menm, medam, mesye. Donk, sa se yon dosye ke nou ap swiv. Ann nou fè yon kout pye nan peyi Dayiti e pou nou fè yon pale de prezidan. E prezidan Michel Martelly. Prezidan Michel Martelly, ebyen, misye li menm ki pran nan zafè e kowonaviris lan, yo ta fè nou konnen ke misye gen kowonaviris lan, li teste pozitif pou kowonaviris lan. Donk, priye pou prezidan an, priye pou prezidan Michel Martelly, ansyen prezidan e yon chantè, priye pou li menm, malgre mwen menm gen anpil bagay ke m pa dakò avèk li de sa l fè peyi Dayiti, de tò, de mechanste ke l fè avèk peyi Dayiti. Men sepandan, se yon frè, se yon imen, e donk, ann priye e pou l kapab rekipere l. Donk, nou konn kòman maladi kowonaviris la li menm, li vrèman, vrèman deranje anpil moun, medam, mesye. Mwen gen anpil lòt enfòmasyon ke mwen menm mwen pral ba nou. Donk, pa bliye chak grenn zanmi, lè ou tande nouvèl sa yo, ebyen, pataje l, share l nan WhatsApp, share l sou Facebook, voye l bay lòt moun. Lòt dosye ke mwen menm mwen pral ba ou la, ann gade. Lòt enfòmasyon ke nou genyen, se yon congressman ameriken, misye rele Luke Letlow, ki arive pèdi lavi l jodi a la. Misye te genyen kowonaviris, li t ap batay avèk kowonaviris lan. Misye, malerezman, misye pèdi lavi l isit Ozetazini a laj de 41 an. Donk, misye li menm, li potko prete sèman, misye te apèn eli kòm yon nouvo congressman nan Louisiana, misye ta pral prete sèman nan mwa janvye a la, men malerezman, sa pat gentan fèt, ebyen misye li menm, li pèdi lavi l. Lòt enfòmasyon, se peyi Lèzetazini avèk Lawousi, nan yon akò ke yo te genyen, ebyen yo sezi yon afè prèske 1 milya de dola de zafè kokayin. Tande m byen wi, yon akò ke yo menm yo genyen antre yo menm pou yo kapab batay kont trafik de dwòg, de kokayin, ebyen yo arive mete lapat sou plizyè moun ki ap fè trafik de dwòg, de kokayin, ebyen, yo estime de sa ke yo menm yo arive fè ansanm la a, li evalye a plis ke 1 pwen milya de dola. Sa nou rele 1.2 billion dollars of cocaine. Mezanmi, se yon pakèt kòb. Se yon pakèt, yon pakèt kòb de zafè kokayin sa. Anpil kòb. Anpil, anpil, anpil kòb. Ah, se pa ti bagay. Antoulèka, nou la pou n swiv, pou n ba nou enfòmasyon. Fanatik mwen yo, pa bliye pataje, pataje, pataje. Voye l, subscribe, epi peze bouton notifikasyon. Mwen menm mwen la, direktè pa w la, Ronald Tima, pou m ba ou tout enfòmasyon ke ou menm ou dwe konnen. M ap ba ou tout enfòmasyon. Nan dezyèm pati videyo a, ebyen, m pral pale de peyi Dayiti, de zam, de anpil enfòmasyon ki ap pase nan peyi Dayiti. Pa bliye like, pataje, share l pou mwen silvouplè medam mesye. Mèsi avèk tout zanmi ki t ap tande, ebyen rete tann pou dezyèm pati ke mwen pral ba nou la a.